Tout moun, n ap salye tout moun e m kwè videyo sa se dènye fwa nou fè yon videyo kote ke n ap montre w kijan pou rechaje pa w MonCash, ok. Nou pa fè videyo a twò long. Pou rechaje pa w MonCash, ou prale nan meni an. Pou al nan meni an, se 3 ti ba sa w ap peze, ok. Pou al nan meni an, ok. Apre sa, ou prale nan depo, ok. Depo. Ok. Lè w rive nan depo, w ap wè 3 mwayen de pèman. W ap wè Sa Fasil Pay, w ap wè MonCash, epi w ap wè ePay. ePay poko disponib, nou pa bezwen al ladan l. L ap disponib pou novanm oubyen desanm. Ok. Si se pa Sa Fasil w ap fè depo, w ap antre sou Sa Fasil. W ap mete kantite kòb ou vle mete a. Pa egzanp, si, pa egzanp, mwen menm ki bezwen mete 500 goud. Ok, epi w ap vin la, w ap mete nimewo telefòn ou. Men asire w ke nimewo telefòn w ap mete a gen 509 devan. Ok? Mete nimewo telefòn ou, epi apre sa, mete modepas ou, epi peze peye. Ok? Otomatikman ou peze peye, apre sa, y ap wè yon ti bouton ok parèt, w ap peze bouton ok a, epi otomatikman kont Casino rechaje, depi w te gen kòb la sou Sa Fasil. Ok? Pou rechaje ak Sa Fasil, mezanmi, se trè, trè, trè senp. Ok? N ap fè bak pou n ale nan MonCash. M al montre nou pou MonCash. Pou rechaje nan MonCash, se trè senp. W ap antre avèk nan MonCash la. Ok? N ap gade anlè a la, n ap wè yon nimewo. Ok? Nimewo sa nou wè la, mezanmi, se nimewo n ap voye depo a. Ok? 47 86 61 82. N ap pran nimewo sa a, nou prale sou MonCash nou, n ap voye kòb lan sou li. Lè nou fin voye kòb la, MonCash gon ID l ap voye ba nou. MonCash ap voye yon mesaj ba nou. Nan mesaj la, n ap gade anba mesaj la, n ap wè kote make ID. N ap wè yon pakèt chif. N ap pran chif sa yo, n ap vin la, n ap mete l la. Ok? Pa egzanp, chif lan gen dwa 12 chif, pa egzanp. Bon, nou mete sa, ok? Se yon egzanp pou m ba nou, ok? N ap mete ID an la. Apre sa, n ap mete konbyen kòb nou sot voye. Nou sot voye 500 goud, pa egzanp, sou MonCash la, ok? Epi, apre sa, lè w fin, ou mete non la. Pa egzanp, Jean Bernard. Ok? Epi otomatikman ou fin met Jean Bernard, mezanmi, ou peze depo. Ok? Se trè, trè senp. Ok? Ou peze depo, epi depo a fèt nan 1 minit. Ok? Mezanmi, se trè senp. Men nimewo anlè a la. Ok? Nimewo anlè a la. N ap pran nimewo a, nou pral voye kòb la sou li avan nou ranpli fòm nan, ok? Epi lè nou fin voye kòb lan, n ap vin la, n ap mete montan n sot voye a, epi n ap mete ID yo ba nou nan mesaj MonCash ap voye pou nou, epi anba la nou mete non nou, epi nou peze deposit. Se trè senp. Ok, zanmi m yo.